Niggas saying they outside. Niggas saying they outside. Salut tout moun! Byenveni pou yon nouvo videyo sou chanèl la, e nan videyo jodi a, m vin pale nou de lapolis ki fè 5 arestasyon, e 5 moun sa yo ke lapolis te arete a konplis nan lanmò rapè sa ki se Pap Smoke ki te mouri tou dènyeman an la. Avan m kòmanse, m ap envite w al abòne a chanèl la si w son nouvo oubyen si w potko fè sa, paske mwen te anliy ap fè videyo pou m enfòme nou de sa k ap pase nan mouvman trap oubyen rap ameriken an chak semèn. M ap di w mèsi paske w te chwazi abòne avèk chanèl la, kounya ann al nan videyo a. When I take drugs, I go to the moon. Yeah. Yè vandredi ki te 10 jiyè a, lapolis te arive arete 5 moun e daprè sa yo fè konnen, 5 moun sa yo gen yon relasyon, swadizan yo konplis nan lanmò rapè sa ki se Pap Smoke. E daprè lapolis, 5 nèg sa yo gen 2 ladan yo ki poko gen 18 an e yo anviwon de 16 a 17 an. E akoz yo te twò jèn, lapolis pa arive met enfòmasyon yo deyò. E aprè, lòt rès 3 jèn yo se Corey Walker ki gen sèlman 19 an, Keandre D. Rogers ki gen 18 an avèk Jaquan Murphy li gen sèlman 21 an. Daprè sa lapolis fè konnen, nèg sa yo fè pati yon gwoup gang ki nan Los Angeles e se pa premye fwa tou ki ap tire moun. E le 14 septanm 2019, menm nèg sa yo ankò te tiye yon jèn ki te gen sèlman 18 an nan yon parking ki gen nan Los Angeles. Pou le moman la, nou poko ka konfime kiyès ki te tiye Pap Smoke reyèlman paske yo poko jije e lapolis poko fè entèvyou avè yo. Men, m garanti nou, nan 5 nèg sa yo ke lapolis arete a, gen youn ladan yo k ap soti koupab ladan kanmenm akoz li te tiye Pap Smoke. E nenpòt ti detay anplis ki ta tonbe sou sijè sa, m garanti nou, m ap fè nou konnen sa k pase byen rapid. La a nou rive nan fen videyo a, m ap di w mèsi paske w te gade videyo m nan jiska lafen. Ba videyo sa yon like si w te renmen l epi pa bliye al nan espas kòmantè a pou di m kisa w panse. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate youn nan videyo ke n ap pote pou ou yo, paske nou fè videyo k ap enfòme w de sa k ap pase nan mouvman rap oubyen trap ameriken an chak semèn. Babay tout moun, n ap rewè ankò trè byento pou yon nouvo videyo.